Ou t ap grandi nan mitan septan Tropicana, poukisa se ou t septan ou fè? Èske se ou ki te rele w avan? E poutan, se Tropicana k premye akonpanye m. Maestro Ti Blan, Ichè, Maestro Lesca de regrete memwa, chak fwa Tropicana pati, nèg sa yo toujou pote bagèt pou yon zanmi nou, Corsini Augustin, ki te jwe nan lakòl avè nou kòm batè. Nèg yo pot mikwofòn pou mwen, tout bagay. Maestro Eric se nèg ki trè entelijan. Pandan ke Maestro Ti Blan toujou, paske mwen m grandi nan men Maestro Ti Blan, paske m gen Ti Claudel sa, se pitit Ti Blan ki se zanmi m, zanmi danfans mwen, zanmi a li, nou leve konsa. Donk nou grandi nan men Ti Blan. Donk lè Ti Blan vin reyalize m se yon chantè, e m se yon bon chantè k ap vini. Ti Blan toujou ap di m se chantè Tropicana m ye. Men Tropicana se konsa Tropicana toujou fè l. Nèg yo kwè nan pepinyè. Nèg yo mete yon men sou ou la, yo di w ap vini, w ap vini, epi yon lè apre, pap, e li ki byen entèlijan, epi li k wè potansyalite a, epi pap! Misye tou pran m. Lè m fin chante premye bal mwen a Septentrional, lè m kwaze a Maestro Ti Blan, m kouri, m pase, m timid, m wont, m pa konn sa pou m di Maestro Ti Blan. Maestro Ti Blan se yon papa l ye pou mwen. Ah ok. M a di w yon bagay, bon, nenpòt sa m ap fè Maestro Ti Blan akonpanye m ladan l.